mobilize. Peyi nou vilnerab, se fon kriye davans tande. Nenpòt moun ka malad, pran nèg pou malere. Mezanmi, timoun nou pa tande si kokona deyò, sa ap chache nan. Bon, gade non, yon bagay k ap tiye lemond, nou pran pou blag. Ale, pa chita lakay mwen, pa fè. Mesye Paroli, maladi a rele kowonaviris. E maladi sa, ou kapab pran l nan kontak moun avèk moun. Bon, ou pa tande. Enben, se pou sa timoun, m rete lakay mwen, m achte tout medikaman yo bay yo. Sitwon, klorokin, jenjanm. Mesye Paroli, pa okipe pèsonn moun k ap di w jenjanm, klorokin, sitwon bon pou maladi a. Se jis gade kalm ou epi swiv konsèy règ dijyèn. Ki konsèy règ dijyèn konsa mezanmi? Depi m tande bèy sa la, m pa janm manje non. Sa k fè w pa manje, mesye Paroli? Enben bon, yo di piga moun met men nan bouch. Mesye Paroli, lè yo di w pa mete men nan bouch la, sa pa vle di pou pa manje pou sa. Se jis yon mwayen de prevansyon kont maladi kowonaviris la. Paske, lè ou fin touche yon objè ki gentan gen viris la ladan l, ou menm men sa k te touche objè sa, ou mete l nan bouch ou, ou kapab atrape mikwòb sa. Se pou sa règ dijyèn yo rekòmande, lave men nou chak fwa nou fin touche yon objè, lave men nou chak fwa nou pral touche yon lòt objè, lave men nou chak fwa, chak lè n pral manje, chak fwa n soti nan lari, avan n fè kwakseswa lakay nou, nou dwe lave men nou. Evite mete men nou nan zye, nen avèk bouch nou. Lè n gen touse, touse nan kout bra nou. Itilize kach nen yon fason si w gen maladi a pou w pa bay li epi pou w pa pran l tou. Lave men nou avèk dlo pwòp ak savon. Ok timoun, bon, nou ban m anpil bèl konsèy la. M te tèlman strese, m pa janm manje, se yon sèl ti kote m rete paske yo di moun pa kole ak moun. Men timoun, nan zafè konfineman sa a, tèt madanm mwen chaje. Èske m ka dòmi a madanm mwen? Men se sa, paske se manje, men madanm, epi sa w tande a, n ap miltipliye pitit. Non, se ou pou fè atansyon. Men, e tande non timoun, nou konnen si maladi sa rive ann Ayiti, Ayiti tou risèt. Kòman sa, si l Ayiti, li gentan Ayiti deja, se nou k pou fè prevansyon. Enben timoun, mèsi, dakò, mèsi, mèsi, timoun mwen yo, mèsi. Dakò. E timoun, mèsi. Si se konsa, m pa pè kowona ankò. M gentan pase plis ke yon semèn la, m egzile madanm mwen, m pa wè madanm mwen, m pa wè pitit mwen. Mezanmi! Enben kounya la, m pa pè kowona ankò, men yon sèl bagay, yo di m se lave men. Donk, si m byen konprann, se mache avèk ti boutèy dlo m nan pòch mwen, a tout savon mwen. On pòch savon, on pòch dlo. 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 Kowona m pa pè w tande, paske m pwòp kounye a.